Ke nou salye tout moun ki ap gad videyo sa e nou plizyè nan zòn Ennery jodi an e n akonpanye avèk plizyè jèn ki avè nou. Nou reprezante Fondasyon Granmoun yo k ap fè yon aktivite depi 4 an e ki se ann bay granmoun yo valè pandan yo vivan. Nan moman nou gen yon konkou chan ki an kou sou paj Facebook ki se ann bay yo valè pandan yo vivan. E nou akonpanye plizyè jèn la, nou gen. Dangeline Pierre, Nadège Freddy. Epi nou akonpanye avèk. Mesye Sonny Trel. Ok, li se yon notab nan vil Ennery ki pral ban nou yon kout istorisite de zòn sa epi de lye nou ye a nan moman. Nou lèse l lapawòl. A wi, trè byen, jan m sot di talè a, mwen se Dieu Sonny Trel. E se yon fyète pou mwen pou m bay enfòmasyon sou komin mwen. Komin sa ke m ladan l lan rele Ennery. Ennery se yon ansyèn vil kolonyal, sa vle di se yon vil ki fonde nan peryòd kolonizasyon fransèz. E Ennery fonde an 1776. De 1776 a nos jours ki se 2020, sa ba nou yon peryòd de 244 an de fondasyon. E komin sa te fonde pa yon fransè, se te yon gouvènè nan epòk la, gouvènè fransè, misye te rele Victor Thérèse Charpentier Ennery. Pa rapò avèk amou ke misye te gen pou zòn sa a, lè nan peryòd kolonizasyon an, yon zòn ki antoure avèk mòn, misye te santi ke li te kapab kreye bastyon isi, li ta pral fonde vil la an 1776, li bay kote non, li rele l Ennery. Men 19 an aprè yo fin fonde Ennery, ebyen Tousen Louvèti ki te nan lakou Breda, ta pral deside pou l kapab libere esklav yo, li t ap ankete yon zòn estratejik. Se sa k fè lè Tousen fin fè reviman an, li ta pral chwazi Ennery kòm zòn estratejik, jan m sot di l nan konfigirasyon Ennery, n ap wè Ennery antoure avèk mòn. Ebyen Tousen ta pral rive a Ennery, se te an 1795, li ta pral vin fikse abitasyon l kote nou ye la a, kote nou wè rès mi sa yo, se rès mi kay Tousen, se la Suzanne Simon Baptiste te rete, se la twazyèm ti gason Tousen te rele Sen Jan rete, e abitasyon sa rele abitasyon de Sanse. Sanse se yon plantè ki te genyen nan koloni an depi avan Tousen te vini la a, se yon plantè fransè. Ebyen lè Tousen vin la a, kounye a la yo vin rele zòn sa a abitasyon Tousen Louvèti. Se koz sa k fè yo erije gwo estati sa a la ke n ap gade la a. E Tousen te gen 4 abitasyon isi, sa se yonn nan abitasyon yo. Alò se pou m te ka eksplike n la, nou sou abitasyon ki yon pataj ki nan sòti Tousen a Breda pou vin abite Ennery pou l kapab ankyete sa n te ka rele la libération générale des esclaves. Ok, m ta renmen poze w yon gwo kesyon. Ou di m yon pakèt bagay, men depi kilè ou nan zòn nan, èske w nan zòn nan lontan, tou sa, ki fè w gen tout enfòmasyon sa yo? Ok, m se yon jèn de 34 an, e se yon aktivite ke m ap fè depi lè m gen anviwon 8 an, e avèk minimòm de enfòmasyon ke m te genyen, m vin anmagazine m plis pou m pèmèt aske m vin pwofesyonèl nan le domèn nan, nan premye tan se yon benevola ke m te ye, men aktyèlman la m vin bidjetize e jwenn yon nominasyon avèk ministè kilti ki pèmèt aske m ap travay nan sal Toussaint Louverture a la, e nou menm se nou menm ki anmagazine tèt nou, nou vin yon otodidak. Ok, ok. Men èske bò isit la toujou gen moun ap vin vizite, menm jan avèk Sitadèl, toujou gen jèn, etranje? Atravè 6 an ke m gen nan abitasyon an la, e nan rapò ke m bay, m gen anviwon 150 mil moun ki gentan vizite abitasyon an nan 6 an ke m gen kòm aktivite la. Sa vle di chak moun ki vin vizite ou gen yon rapò pou bay? Wi, m gen rapò pou m bay paske m se nan aktivite a ki devlope mwen se yon gid touristik. E yonn nan bagay ke m ap di pou m kapab konkli, mwen renmen tit lan, m wè se kòman l ye nan do a, ann bay granmoun yo valè, Toussaint Louverture se sa se ide Toussaint, si n raple n ke n ap wè Toussaint malgre l granmoun a 40 an l t al lekòl, sa vle di Toussaint te kòmanse bay tèt li valè antanke granmoun. Si lide a byen de Toussaint Louverture, mwen menm m anbwase lide sa a, pou m di n ke lide sa pa lide pa nou, se yon lide antik, depi avèk Toussaint Louverture, paske li te al lekòl a 40 an. Alò, nou di w yon gran mèsi pou sipò ou, paske ou bay nou, jis pou kapab eksplike nou istwa la. E mèsi tou avèk chak moun ki t ap gade videyo a. Je vous aime tous. Merci. E anvan nou ale, n ap salye tout moun ki te avè nou. E nan kad toune sa, nou gen Maestro Jean Claude Derisca, ki gen yon dènye mizik Alelouya k ap mache trè byen. Nou gen Maestro Micha Pierre. Epi nou gen 4 lòt atis ki fè pati konkou lan ki se Rose Queen, Richcad, nou gen Shadey, epi nou genyen. Nou di mèsi avèk sèvitè la ki te ban nou anpil enfòmasyon. An rezime, nou remèsye Junior Variété TV ki bakòp mouvman sa a. Nou remèsye Fondasyon Granmoun yo. An rezime, a la pwochèn n ap gen yon lòt videyo parèy nan yon lòt zòn. Tchaw!